Kiyès? Oh! Oh, sa k pase menm? An mwen tcheke byen. Kòman w fè renmen tape dèyè m konsa a? Oh, sa k pase, e pa fanm ou ye? Ha! Ou bon fè ha? E veye ou ban m veye wi, e veye ou ban m veye, fò m veye tout bagay wi. Ou serye? Ou m ap bay blag? Bon, m pa di sa non. Kòm dèfwa m konnen ou toujou sou blag. Sa k gen menm, sa w wote mwen la? Vin lakay mwen, kay mwen pou mwen ye. Ah, Vincent! Ou wè nan bagay kay se pou ou sa? W ap nan zen wi. On bon lè, w ap leve, w ap vini konsa san w pa menm rele m, epi w ap jwenn Simon anndan kay la. W ap di kay se pou, sonje w pa peye kay Vincent, sonje sa wi. Sa m fè pou Simon anndan kay la? Lè l parèt nan kay la, l ap wè. E li te ban m fè on travay, m ap fè l pou li, m ap veye l pou li. Ok. La, m pa gen pwoblèm non. W ap veye pou li. Sa ka rive l parèt la, li wè nan kay lan l p ap gen pwoblèm, paske li te konnen, li te sòti, li te di w ke fòk ke w voye zye pou li. Men, tande, si pa egzanp, Simon ta anndan, epi yon nèg vini la, w ap pale konsa, ou pa konn si Simon la. Epi l tande ki jan de konvèsasyon n ap fè. Ou konn sa k pral pase? Vincent, w ap vin fè m pèdi bout pen m non Vincent, m di w sa. Fi pa janm egare. Depi w ta konnen Simon la, w fè yon jès kanmenm pou fè m santi sa. Kòmsi l pa panse fi egare li ye. Wi, m te ka fè jès lan vre wi. Men ou menm jan w parèt la, ou nèk parèt depi nan pòt la ou gentan tap w ap tape dèyè m. Ah! Wi, sa k pase menm? M la wi, ou konnen, m ap gade. Jodi w fon ide? Oh, fò m pase nan kay la. Sinon, men travay la, m pa byen fè l. Ah! Men vant la vin pi gwo, papa. Kite madanm ou ba w manje diri sèlman. Kòmsi se te ou menm, sa w t ap ban m manje? Ah, si se te mwen menm, tankou m te ka ba w ti ragou pye bèf, ti bouyon tèt kabrit. Tèt chaje. Epi, ti ji grenadya, le maten m t ap ba w ti ji sitwon, bannann a ze, bannann jòn. Kisa? Ah wi, apre sa, m t ap ba w ti mayi a fèy. M pa t ap chita ba w manje diri sèlman, ou konn sa deja. Men sa w vle di m la, pou m pran tout rad mwen la m vin jwenn ou? Non. Li p ap ka konsa. Oh. Oh, Vincent, w serye? Jan w di w pral pran swen m sa, ou gentan fè kè m kontan la wi. Tande, m pa di ke m pral pran swen w. Mwen di w konsa ke si se ta mwen menm ki te nan plas madanm ou, Men kòman m t ap jere w? M pa t ap chita ap ba w manje diri pou w ap fè vant ou gwo konsa. Ou pa wè Simon? Lè Simon te Ayiti, ou pa t wè kòman Simon te plat? M te konn kòman pou m jere l. E sa k fè w wè lè l t avè vye fanm li an manman timoun yo, li t ap mal viv, ou pa t wè kòman Simon te mal, ou pa t wè eta bwa kou Simon te ye? Lè l vin lakay mwen, ou pa t wè bagay yo te chanje? Tèt chaje. Nan ka sa la, ou konn sa m pral fè la? Kisa? M pral oblije pran w, m pral fè w tounen konseye madanm mwen jis pou l ka pran swen m jan w di a. Ah! Kòman w fè sa? Kòman w pral fè yon bagay konsa Vincent? Ou aksyonè wi! Ou aksyonè. Ay, Monique, Bon, Vincent, pandan w vin la, depi avan yè m di w ke m gen yon bagay m bezwen eksplike w. Men, pandan w vin la, m tou pran avantaj lan pou m ka di w sa. Di m non. Ou pa fè kè m sote non. Non, m pa konnen kòman w ap pran sa. Vincent, si yon jou ou ta vin konnen Simon dekouvri ke mwen menm ansanm avè w nou gen yon relasyon, kisa w ap fè? Oh! Si Simon ta vin konn sa, oh bèl avantaj, m ap tou pran fanm mwen. Kisa k gen nan sa? Konsa menm? Wi. E madanm ou, kisa w ap fè avè l? M t ap fè yon fason kanmenm pou m jere sa. M t ap mete w nan yon kay, madanm mwen nan yon kay. Okenn moun pa t ap kwaze. Ok. Men, kòm ou byen avèk Simon, se zanmi w, epi pou t ap fè sa konsa, ou pa t ap santi w raz, li ta pral pran w kòm yon moun ki trèt, ki pa, kòmsi ki pa respekte madanm zanmi, tou sa. Epi mwen menm se yon wont li t ap ye pou mwen tou. Ou panse sa? M pa kwè sa non. Hum. Antouka, m pa kwè sa ap rive. Rive fèt. Ok. Vincent wè kounya, m gon lòt bagay m pral di w ki plis serye toujou. E tout bagay sa yo, kote w te jwenn ansanm avèk tout bagay sa yo ke se mwen la? Mwen menm konsa m ye, m pa janm prese. M toujou mennen envestigasyon avan m aji. Vincent, èske w gen abitid rankontre avèk Melissa nan lari, tifi m nan? Melissa? Ya. Ou kwè m te di w deja, mwen te kwaze ansanm avèk Melissa, m pa t menm konn si se te Melissa. Kounye a ki bagay sa w ap di m nan? M pa konn bagay sa. Si m wè Melissa menm sonje, m pa kwè m ap menm sonje figi l. Pa ban m manti non Vincent. Pa ban m manti non. Paske gen de deriv m pa ta renmen se mwen k pou ap bwase, k pou ap danse ladan yo non Vincent. Ha. Mwen pa istwa sa w ap esplike la non. Yo di w ke m kwaze ansanm avèk Melissa? Ok. Melissa gen yon zanmi l ki rele Alicia. Èske w rekonèt Alicia? Alicia? Ya. Non. Kiyès ki Alicia? Bon zanmi Melissa li ye. Yo lekòl menm kote. Bon ti zanmi l e se sèl tifi sa m fè konfyans avèk Melissa. Paske Melissa son timoun li ye, mwen pa lage Melissa nan zanmi. Men kòm mwen gade tifi sa kòm son moun ki pa gen paran, men m wè li gen yon edikasyon kòm si son moun ki gon paran k ap viv ansanm avè l tèlman l son bon timoun. Se sèlman li menm Melissa gen kòm zanmi. Ou di w pa rekonèt li. Pa vre? Wi, e ki Ou pap banm manti Vincent. Ok. Kòm yo toujou di kesyon pa reponn pa kesyon. Depi ki lè m te konn ba w manti? Wa eskize m dèske m fè sa. Ok. Daprè sa m aprann. Non. M wè w yon ti jan. Sa k pase? Non, m pa konn anyen. Jis m ap tande w ap pale. M aprann ke yon jou ou te rankontre Melissa avèk zanmi l lan e ou konn sa m ap di an wi paske m wè w sispèk Vincent e wè si w ta fè yon bagay konsa w se yon moun ki fou, ou fou! W ap voye wòch. Moun nan fè m konnen ke w al adrese Melissa kòm fi ke w renmen. Vincent w ta fè yon bagay konsa vre? Kiyès ki di w sa? Kesyon pa reponn pa kesyon. Ou fèk sot di sa la. Vincent èske wap gen kè pou fè yon bagay konsa vre? E m pa kwè pou wap monte m, pou ta gen le culot pou tap monte ti pitit mwen an tou. E Melissa son timoun li ye. Vincent ou wè, map di w sa avèk tout konsyans mwen. Si w ta gen malè pou ta fè yon bagay konsa, map bliye si w te konn pase pye sou mwen wi. Ya, paske wè pou Melissa, map foure men m nan dife, paske Melissa son timoun li ye. Melissa fèk gen 17 an. Ok? Ane sa li pral gen 18 an, li poko gen 18 an. Sa vle di wè Melissa son timoun li ye. E m pa wè ki rezon pou ta jwenn mwen, yon bon sexy tankou m, byen dous. Ou toujou di m sa. Ou sonje jan w konn ap kriye anba m? O wi m dous, madanm ou son gwo bout vye fanm li ye, madanm ou pa dous, madanm ou pa konn. Epi m pa ta kwè pou ta vle goute pitit fi m nan tou non. Bon, w ap pale konsa, e si madanm mwen ta manke ap tande w menm? Kisa w ap fè? Sa se ou k konnen si w pral gen kran pou al di madanm ou ke w gen yon lòt fi. La, m pa konnen. E m pa gen pwoblèm pou m siye anba madanm ou tou. Paske sa m ap di yo la, se lè nou konn ap fè l, se ou konn ap kriye, ou konn ap di bagay sa yo. Antouka madanm pa okipe de sa moun ap diw non mwen m pa jwenn avèk Melissa ou kwè m diw deja depi m wè Melissa menm sonje m pap sonje figil. Ebyen ok m pa gen pwoblèm, m espere ke sa w di an se sa l ye paske mwen menm devan Melissa cheri doudou m nan m pa pè pè pap ok e m pa pè fre men m nan san non plis paske yon sèl grenn je a m genyen. Yon sèl grenn pitit lan m genyen. Ok? Ayayay. Lèzòm, lèzòm toujou ap envante, toujou ap chèche yon bagay pou met dezinyon, pou fè moun pa ka ini avèk moun. Ok, kòm ou di konsa ke se pa vre, m espere ke se manti moun nan t ap ban mwen. Ah, ann kite sa, sa se du passé. M pa konn sa k pase Simon. M prèske gen semèn la, Simon pa voye yon goud pou mwen non. E sa? Ya. E depi maten m pa ba timoun yo anyen nan kay la non. Anben, sa w oblije fè, m pa mache avèk kòb, ou konnen m pa mache avèk kòb monnen sou mwen. Ah Vincent! M pa kwè w ap vin la Vincent pou pa, ah ou konnen depi Simon pa voye kòb, ou menm fò w ranpli misyon w. Ban m di w, èske w janm wè m dekouraje pou m ranpli misyon m? Melissa al lekòl, de timoun yo al lekòl. Lè yo vini la, menm si m pa ta jwenn manje pou m ba yo, fò m ta jwenn yon ti kòb pou m ba yo, pou y al achte yon bagay pou yo manje. E Melissa se moun ki renmen fridòdòy, depi l vini la, l pral tonbe nan kò m pou m ba l kòb. Ok, jis men sa w ap fè. N ap deplase, jis w ap pase, m ap retire yon ti kòb sou kanè m ka ba ou. Paske m pa gen kòb sou mwen la kounye a. Vincent, m p ap ka sòti. M p ap ka sòti kounye a. Ah, men m pa bezwen kòb vre. Wouch. Èske w pa ka al pran l pote l pou mwen? Pou m retounen ankò? Wa rele m deyò a m al pran l. Ou pa bezwen rantre la paske timoun yo pa bezwen wè si w ap rantre la. Deja gen pawòl anpil, ou di m kwaze avèk Melissa, kisa sa, kounya la w ap di m konsa pou m retounen la ankò. Wè kote w gentan di m sa la, san m gentan gate, menm anvi m pa anvi retounen nan kay isi a ankò. Ou serye Vincent? Èske w serye a sa w ap di an? Oh. Ou ap fè montaj sou mwen pou m pa, pou m pa, pou m. Eeh m konprann ou wi. Ou bezwen pou m sòti avè w pou w ka al tou nan otèl la ansanm avè m. M pa prale jodi an. Ooh. Anben rete nan kay la. Timoun yo ap grangou. Vincent èske w renmen m tout bon? Vincent? Èske w renmen Monique tout bon? E sa m di w. Wi. Ah! Konsa w reponn Vincent? Oh! Fanatik yo! Nou wè kòman Vincent reponn? Mwen poze ke Vincent kesyon èske l renmen m tout bon? Vincent reflechi, l reflechi, l reflechi. Vincent di m wi. Nou wè sa k gen nan mari moun? Mari moun se benyen yon bò, kite yon bò. E pa vre Vincent? Wi, se sa l ye wi. Vincent, fanatik yo ta renmen konnen, èske jan w ye nan sèn yo, jan w ye nan feyton an, èske se konsa ou chacha, èske se konsa ou t ap twonpe madanm ou vre? Wi, Vincent e konsa l ye, men, e Nan reyalite aktè a, aktè a pa konsa. Hein? E mari w, Raphaël Mari pa konsa. Ou t ap twonpe madanm ou? Non, Raphaël Mari p ap twonpe madanm li. Ah, ebyen fanatik yo. Vincent wi. Fanatik yo genlè se wòl lan wi Vincent jwe konsa. Men nan reyalite, Vincent pa konsa. Ebyen m ap di nou mèsi. Si nou te dakò ti videyo sa, m ap envite nou abòne avèk chanèl lan, pataje videyo yo, like, paske nou konnen m renmen ti like nou yo. Epi pa bliye pase abòne avèk, ou pa gon chanèl? Raphaël Mario MJF. Yes, pase bay Vincent love lan sou Raphaël Mario MJF. Bye bye mwa!